So, bonjour, bonswa, tout moun. Jan nou ka wè la, jodi a se dimanch, nou wè? Nou wè, 7 è 27 li ye. So, m pral prepare mwen. Jodi a la, se yon ti vlog m pote pou nou. E avan tou, m ap di nou mèsi a chak moun ki abòne ak chanèl la. E ou menm ki poko abòne, m pa konn sa w ap tann ki poko abòne, abòne ak chanèl sa. Ou p ap regrèt, ok? So guys, gen anpil moun ki konn ap di, m ta renmen ou fè yon videyo lè w pral legliz. Èske w al legliz? Èske w batize? Èske w sesi? Èske w sela? Ok guys, so, jodi a la nou pral legliz. Mwen pral montre nou ke nou pral legliz. So guys, se yon ti vlog, ok? Avan tou, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la. E ou menm ki poko abòne, abòne a chanèl la, ou p ap regrèt. So, yes! Let's get into it. Ann antre nan videyo a. So, Gabriel ap dòmi. Gabriel ap dòmi. And then, m vin benyen anvan. M vin, non, m pral fè yon bagay pou manje anvan. Apre sa, m pral benyen. So, swiv videyo a menm. M poko, si m wè ayisyen ki pa renmen pen a manba avèk kafe epi lèt. Hi mama, Bella is up. Bella leve kounya, sa vle di li fè bagay yo pi fasil pou mwen. Ok guys, kounya m ap manje yon ti pen. M p ap manje anpil non, paske m pa tèlman. Pou m ka gen kouraj, pou m ka gen fòs. Si m wè gon moun ki pa renmen pen avèk manba, avèk kafe, m ap kale w. Poutan m ap di sa, gen dwa gen moun ki pa renmen pen a manba ak kafe. M ap teste kafe a, m wè si l bon. Come here, baby. M al pran Bella. Hi. He's the princess, guys. He's the princess. How you doing, baby? How was your night? You go down? So guys, m ap fin manje, apre sa, n ap wè talè. So, mwen gentan fin prepare tout bagay, kounye a m pral benyen. M p ap benyen Bella non, m ap pase dlo sou li men m p ap benyen. M p ap benyen paske li twò bonè. Then apre sa m pral fè ti makeup mwen, epi m ap mete rad sou Bella, epi pou m ka al mete rad sou mwen, epi pou m ka leve Gabriel paske ou konnen gason pa menm jan avè w, gason se voup voup vap. So guys, yeah. Mezanmi, m fin mete rad sou. M fin mete rad sou. M fin mete rad sou princess la, gade jan princess la ap fè mezanmi. M pa konnen. Se sa m itilize pou m penyen cheve Bella. Men li pa, m wè l rete blanch nan tèt li. Petèt m pral retire l. Mezanmi, yon rad m pase yè swa, wi. Rad li a gen ti mov ladan. Se sa ki fè m mete ti bagay mov sa nan tèt li. Mezanmi, men soulye prensès la, wi. Soulye a twò gwo pou prensès la. Prensès la pral legliz konsa. Kach, men fanmi an. Men fanmi an. So. Mari m byen chèlbè la, ou menm. Dolores byen chèlbè la, tout moun byen chèlbè, so guys. Ban m montre nou pi byen. Pou nou ka wè cheri a. Oh, apa e figi m. Baby, fè yon ti bak. Here's Gabriel James Scooter. Sa se Gabriel. Sa se Bella. Li te frape anba je l. Oh, baby. Ok. So, yeah. Sa se mwen menm. Ok, guys, so nou pral legliz. N ap tann DJ Otos pou l soti. Guys, men Gabriel. Bon, jan mwen DJ Otos. Men Gabriel. DJ Otos ap vini. Epi, men Bella, Bella soulye Bella pa bon pou li. So, Bella pa ka met soulye, soulye l pa bon pou li. Ok, guys, so nou prale legliz. No, he was not, bro. No, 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 no. You're retarded, bro. He invited over for homemade Mexican all around. You're racist, bro. Yeah. So guys, nou nan legliz la la, nou gen Nehemiah and Grace. And Bella. Bella, Gabriel, and DJ Otos. Li dèyè, li pa vle parèt. Loved ones or family members or friends, ourselves a missions leader at the Assemblies of God World Missions, we watched him cling to life with COVID-19. I watched another mentality that this life that we have, this breath that we breathe, is so precious. It's so fragile. And now we're all learning, like, we don't take it for granted. We're starting to realize that this season is just a different season than we've ever been in. We've never been in this place before. We have lots of memories in Haiti as we Oh, sa k ap fèt la? Men Otos ap limen yon bagay. Oh, kamera ap vini. Sa pou m lage dan. Ok, so guys, nou sot legliz, legliz la fini. What time is it, babe? It's almost 12. Ok, legliz la fini, kounye a nou prale nan restoran. Nou pral manje. Yon ti manje. So, Pral boure, men. Il a di, DJ Otos di l pral boure l grangou. Monchè, m grangou vre, wi. Wè legliz, legliz fò grangou tou, wi. Legliz fò grangou, wi. Legliz bon, men legliz fò grangou paske jan m grangou la, bagay sa pa senp. Are you hungry, Gabe? Yeah. Guys, m te order sa. Gade kijan l soti. Beautiful. Li vrèman bèl. Li gen poul anndan avèk shrimp. What is that, Grace? Veggie and grilled cheese. Oh. And yo ban nou salad. Good stuff. What is that, Gabe? What you got? Soups. You like it? Mm-hmm. E nou gen pil breadstick. Thank you. All right, does everybody have everything now? Does anybody need anything? Okay. I think we're all good. Thank you. You're giant. You like that, Dad? That's the guy. Alright, Mom's gonna help me or somebody. Gabe needs to try it. You like it. So guys, m pral You already m gen koka. You ordered right this time. So, yes, m pral manje. I know that you get four restaurants real quick. So guys, li 2 è la, nou poko janm rive lakay. Kounye a nou kanpe nan, oh, chokola. Nou kanpe, li gen mant ladan. Nou kanpe nan yon Shell, a gas station. Nou pral fè gaz. Apre sa nou pral nan, nou pral achte yon bagay nan makèt la. Epi apre sa nou pral lakay. So, m eksite pou m al lakay. M pa ka tann pou m al lakay. Rezon ki fè m pa ka tann pou m al lakay, se paske depi maten, m chita sou senti m. Do m fè m mal. Kou m rive lakay, m ap tou lay down. M pa konn si m ap poste videyo sa jodi a, epi m pa konnen si, oubyen m pa konnen tou si m ap poste kesyon repons lan, paske pou m byen di nou, li 2 è la, m poko fè kesyon repons lan, paske nou t al legliz, apre sa n t al nan restoran, e kounye a n ap vini. Legliz la lwen. Legliz la se 40 minit pou kondwi pou al ladan. Epi 40 minit pou kondwi pou nou vin back. E jis kounye a m di w nou poko al lakay sa. Sa ka rive ke nou lage videyo a demen. La jan konnen. Do m ap fè m mal, guys. Do m ap fè m mal anpil. So yeah, nou pral. It's like, this is how my life is, and my So guys, that, m avanse m pale avèk nou. So, Sa se kote m ap mete fen nan videyo a. Mwen te espere ke nou enjoy ti videyo sa. Nou te al achte twalèt papye nan, m ap di la, papye twalèt nan bagay la, nou gentan tounen, so mwen espere ke nou te enjoy. Gad gwosè sousi m. Mwen espere ke nou te enjoy videyo sa. Mwen te enjoy li tou. E pou moun k ap di èske n konn al legliz yo, ou jwenn repons lan jodi a. So guys, mwen ale. N ap wè nan yon lòt videyo ki pa twò lwen, ki ap demen. Si Dye veut. Bye. Guys, sa di m twò makak nou. M ale.